Zanmi m, fanmi m, frè m, kòman nou ye mesye dam? Zanmi m, tablo sa ou pa ka pa bezwen l non zanmi m. Ou pa ka pa bezwen sa. Sa ap ede w anpil, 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 anpil. E sa l te jwe sou rezo ak pa janm pa janm manje pou kont li. Sèl mwen menm ki konsa. Depi m gad bagay la m wè l bon sèlman m panse l ap itil nan kay la, m pote l pou timoun yo. Antouka mesye dam, kòman nou ye? E sa se yon ti dokiman m ap verifye la. Bon, m wè l gen ti bagay ladan li la. M wè li trè nòmal, trè klasik. Ebyen, fè sòt ke pou m fè nou rive jwenn li tou nou menm. Ok, m fè nou rive jwenn li tou e gade l. Alò m panse e li vrèman enpòtan, li vrèman efikas e pase lè m ap verifye l la, m wè gen bagay ki korespon e sitou avèk dokiman ki nan men m ap travay la, monchè e se toutafè. Ok, se toutafè. Ebyen pou jwenn dokiman sa zanmi m, se yon bagay ki trè senp wi. Li pa gen plis ki non. Men li se jan w wè l la la. Li gade dokiman an la zanmi m. Wè m ba l yon ti zoom pou w ka wè pi byen. Vwala. Gade l, gade l byen zanmi m. Pran san w. Gade l byen zanmi m. Ok. Pran san w gade bò sa byen. Alò m ba l yon zoom jis pou nou kapab wè e pi klè toujou. Ok. Alò zanmi m, e nou konn depi mwen menm gen m jwenn yon bagay, depi l gen rapò avèk lote mwen, m pap kenbe l pou kont mwen. Alò m ap fè w jwenn li tou. Ebyen zanmi m, ou menm ou la pou devwa zanmi m, se like, se abòne, epi si w gen yon zanmi w panse ka nan nesesite yon jan de videyo konsa zanmi m, fè li rive jwenn li. Epi se tou. Pa gen grand choz ankò, ok? Se tout sa sèlman, zanmi m. Pa gen anyen. Alò zanmi m, se vrèman sa ke m te pote pou ou, ok? Alò m panse la, e m panse n ap jwenn yon bagay ladann kanmenm. Ok, n ap jwenn bagay ladann kanmenm. M swete n ap vin remèsye m aprè. Paske nou p ap pa jwenn yon bagay ladann kanmenm. Paske depi w ap chache, w ap jwenn. Ok, sa se klè. Depi w ap chache, ou pa ka pa jwenn zanmi m. Alò zanmi m, m ap tann nou, mete like yo, epi abòne, epi kòmante zanmi m, epi di nou tout sa nou ta vle mwen menm pote pou nou nan kòmantè a. Epi mwen m prè, e m vin avèk li pou nou. Eseye gade dokiman an zanmi m, pran san nou pran tan nou gade l byen. Se yon dokiman ki nòmal li ye, ok? E sitou maryaj, jan nou wè maryaj sa yo fèt ladan l lan, se toutafè. Ok, se toutafè. Alò, e ou menm ki yon grenn boul tou, w ap marye, e lè yon grenn boul sòti tou, e li vin avèk li konsa tou. Pa egzanp, si w ap gade, ou ka voye je w la, ou wè yo bay, e, alò pou m di nou sa se vrèman boul kòmsi, e, kòman bagay sa rele ankò? Kòman bagay sa, m bliye, ok. Fanmi boul yo. Sa se prèske se menm, prèske menm stil dokiman sa li, ok? Ok, men maryaj nou t ap chache, men ni 74 pa 29, men ni. Ala, bon, ok. Ban m kite nou gad dokiman, mezanmi. Alò, fè screenshot, epi al gade, epi n a pote nouvèl ban m. Bye bye tout moun, n ap kwaze konsa, zanmi m, nan lòt videyo ankò.